Bonjou, bonswa tout moun k ap gade videyo sa. Sa depan de lè w ap gade l nan ki kote w ap gade l. Pa bliye w sou chanèl pa w la, ARTech 509. Nan videyo nou pote pou jodi a, se kòman ou kapab chanje modpas Facebook ou byen fasilman sou telefòn Android ou. Avan nou kòmanse, n ap pran yon ti poz pou n moutre w kòman ou kapab abòne avèk chanèl YouTube la. Artech 509, se chanèl pa w la, kote w ap jwenn tout enfòmasyon ke w gen bezwen. Teknoloji, konsèy, titoryèl, ak anpil enfòmasyon ke w ap gen bezwen, tankou kijan pou manye WhatsApp ou, kijan pou kontwole Facebook, etc. Pa bliye, lè w abòne nan chanèl sa, ou gen yon garanti. Pou abòne, w ap jis peze ti klòch notifikasyon an, epi peze ti bouton abòne a, epi konsa w ap toujou ret konekte avè nou nèt ale. Artech 509. 509. Ok, nou retounen apre poz lan. Pou chanje modpas Facebook sou telefòn ou, premye sa w pral fè, ou prale sou aplikasyon Facebook lan. Apre, w ap klike sou 3 ti bar sa yo ki adwat lan. Epi, w ap desann, ou prale sou paramèt e vi prive. Apre sa, ou prale sou paramèt. Ok, egzakteman ou klike sou paramèt, l ap vin ba w yon lòt fenèt. W ap monte l, ou prale sou sekirite e koneksyon. La, w ap ba w lòt fenèt ankò. Kounye a, sa w pral fè, w ap jis peze changer le mot de passe. Epi la, premyeman, ou pral mete modpas ou gen aktyèl la. Apre sa, ou pral mete nouvo modpas ou gen ou pral mete an. Epi, w ap remete modpas sa ankò. Apre sa, w ap peze mettre à jour le mot de passe. Kòm mwen p ap chanje modpas mwen genyen an, so m panse nou konprann, n ap jis mete tout enfòmasyon sa yo egzakteman nou mete, nou fin mete tout sa yo mande w yo. Apre sa, w mete mettre à jour le mot de passe. Touswit, modpas Facebook ou ap chanje nòmalman. M espere w te konprann sa k te fèt la. Videyo a pa t tèlman long. N ap wè yon lòt fwa nan yon pwochèn videyo sou menm chanèl lan, ART 509. Tchaw, tchaw.